Yo, kòman nou ye? Se zanmi nou TLV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la e mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa. Videyo ke nou pote pou ou jodi a, nou vin pale w de ou menm ki genyen pye mayas, ou menm ki genyen pye w kote ke pye w gen movèz odè. Gen anpil moun ki pa ka fè diferans ant pye mayas e yon pye moun ki fè jounen nan sandal pye a swe. Pye mayas la ou pa bezwen pran 30 minit avèk yon soulye nan pye w pou pye w santi, non. Pye mayas la, gen anpil moun ki konn pwovoke pye mayas la lakay yo, ak kisa? Se paske lè yo pa, lè yo fin benyen, yo pa seche pye yo. Depi w pa seche pye w, ke nou di w lan, depi w pa seche pye w, ou annik mete pye w nan chosèt la epi w mete l nan tenis oubyen soulye w, se nòmal pou pye w santi. Paske pye an pa bliye yon bagay ki gen dlo ki tou mouye, èske w ka pran l ou mete l anba matla? Ou lave yon rad, rad la mouye ou mete l anba matla a. W ap gade w ap wè l kanni, epi w ap wè l gen movèz odè, ou p ap ka rete anndan kay la. Ebyen se menm jan an tou pou pye w. Lè ou pran pye w, detanzantan ou mete l nan chosèt san ke ou pa siye li byen, ebyen cheri m yo se gade w ap gade w ap pye w santi, e se si w ka gade w ap pye w fè w ekip ti tou, ti tou, ti tou tankou e chit dlo, w ap di ou pa sèvi nan dlo, ou p ap kòmsi ap travay nan dlo, pou met pye w nan dlo epi w wè pye w fè tou. Se paske ou pa seche pye w cheri m yo. Mesye m yo, gen anpil medam tou ki gen pye mayas la, pye santi a. Gen moun, mezanmi ki gen pye santi a, se jis, monchè se yon pye familyal. Pye santi a, lè m di pye familyal la, manman gen pye santi, pitit gen pye santi, ti frè k fèt gen pye santi, ti sè k fèt gen pye santi. La moun sa mezanmi kèlkeswa sal fè pou pye a, pye a toujou rete santi. Sil pa fè tretman ke nou pral diw la la pou pye a, pye a ap toujou rete santi. Paske tretman sa li menm li pa konn afè yon bagay jenetik, li pa konn bagay sa li menm tretman ke nou pote pou ou pou pye santi a. Wap bezwen yon ti kras ten, wap pran ti ten an cherim yo wap metel bouyi, pandan w met ten an bouyi wap pran yon ti vinèg de pòm oubyen yon ti vinèg blan ou konn fè manje yo. Ebyen wap ajoute nan te sa ou mete bouyi a nan ten an. Ke nou diw lan, ebyen lè w fin desann dlo sa ou pap kite li frèt. Ou tande ten, wap metel bouyi, Wap vide yon ti vinèg ladann, swa vinèg de pòm oubyen vinèg de sid oubyen vinèg ou konn netwaye vyann nan. Epi wap kitel bouyi pandan 20 a 30 minit wap kitel bouyi silvouplè. Aprè sa wap desann li, ebyen wap videl nan yon kivèt ke ou ka mete pye w ladann. Yon kivèt, m pa di kivèt a manje wap videl, wap videl nan yon kivèt ou ka mete pye w ladann. Wap pran pye w, wap depozel nan dlo tyèd sa ki gen ten an avèk vinèg lan. Wap kite pye w pou 45 minit silvouplè wap kite pye w tranpe ladann. Lè pye w fin tranpe ladann cheri wap byen foubi pye w avèk ten an, byen foubi pye w avèk dlo a, byen lave pye w, wap fè sa pandan 7 jou. Aprè sa cheri m yo wap itilize poud Mexana nan fant pye w. Lè w fin byen seche pye w, wap itilize poud Mexana nan fant pye w, aprè sa wap itilize chosèt la epi wap mete soulye a oubyen tenis la ke ou ta pral mete a. Chak fwa ou fin lave pye w, ou byen seche li epi ou itilize poud Mexana. Cheri m lap vrèman bon pou ou lap bon pou sante ou lap vrèman vrèman bon pou ou lap bon pou pye a paske pye ki te santi a wap vin di THV tube mèsi paske pye a li vin nòmal cheri m yo pa bliye jan ke nou diw lan pou fè remèd la pataje videyo a like abòne kite kòmantè paw babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.